m vle vwayaje. Wi, vwayaje. Men m ta renmen konnen nan ki peyi. Ebyen, ou ta renmen konnen nan ki peyi men? Wi. Ebyen, nan peyi san chapo. Yo, ah, ou pa ka vin nan yon zòn avè m papa. Yo, ou pa gen pyès bèl timoun k ap pase la menm menm non. Ah, monchè, men bon, ou konnen ou menm fèk vin nan zòn nan epi kounya ou konnen yo ti jan bonè tou menn. Ou ka jwenn medam yo. Se pou bèl mwen, zòn nan bèl vre, yon bèl ti zòn. Men, bèl la, konsa gen bèl pase la menm. Ou konnen nou poko menm, n ap desann pi ba menm nan blòk yo anba la, n ap desann pi ba. La, ou konnen li bonè toujou menm. Limena yo poko soti. N ale. Waw! Si m pa manti menm, m wè se yon bèl ti demwazèl k ap pase nan zòn nan. Yo, m bliye di w sa, tifi sa a bò lakay la l ap rete. E vre? Wi. M de la l pral pase. Se yon bèl ti moun wi menn. Wi, l ap pase. Sa panse m ka rive sou li? Oh, pa rive monchè. Oh, nèg lavil ou ye monchè. Ou pase vakans lan. Pa monchè, oh. Pa monchè, pa fè bagay sa. Eh, bonswa. Bonswa. Ale, demwazèl Malo. Malo. Ah, gentan wè sa, ou difisil wi. Malo, ou pa menm konn sa m pral di w. Ou pa menm konn sa m pral di w. Bèl timoun wi. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Wi. Alò, an pasan, non pa m se Chimay. Alò, m pa moun isit non. Men m se moun Pòtoprens, kòmsi m se yon polisye. E mwen vin avèk misye nan zòn nan. Misye, m vin pase, m kòmsi m se yon polisye, m pran vakans. Epi m vin pase ti vakans isi ansanm ak misye. Alò, m panse pou la premyè fwa, m wè yon bèl ti moun tankou w. Bon, ban m di w, èske w ka di m kòman w rele? M pa wè poukisa w bezwen konn kòman m rele. Ok, se vre m konprann w. Bon, m pa wè pou ki rezon ou chwazi di m sa. Dayè, se yon moun m ye menm jan avè w. Pou ki rezon ou chwazi di m sa? E mwen fin nan zòn, m konnen w se yon timoun nan zòn, yon timoun de respè. E li menm tou, se timoun. E nou konnen, se sitwayen zòn nan m ye, m pap dakò. Misye se moun pa m, ou se moun pa m. E nan zòn nan w leve ansanm avè nou, m pa ta vle nenpòt bagay rive. Misye soti Pòtoprens, sa e kòmandan Cheney, li vin ansanm avè m la, li vin pase vakans avè m. Sa vle di li te ka al lòt kote, li vin pase vakans. Men paske l konnen m se yon sitwayen de respè, li vin pase vakans avè m. Kòmsi m ta di w, fwa sa, m pa fin di w a 100 pou 100 ou mèt dakò non. Men kòmsi m ka anbrase sa pou ou. Paske w se timoun nan zòn nan. Li t ap pi bon pou mwen si m ta wè chak timoun nan zòn nan, chak ti jèn fi nan zòn nan, te soti yon bagay demen. E m panse avèk misye, ou ka tout sa w ta renmen ye nan lavi. E kòm nou konn ba yo deja, li vin la, se pa paske pa gen lòt kote pou l ale, se paske l konnen l se sitwayen de respè nan zòn nan, se sa k fè li vin pase vakans ansanm avè m. Alò, m panse ke, ban m di w, kòmsi m te ka al pase vakans Etazini, paske m gen manmi m papi m k ap viv Nouyòk, m te ka al pase vakans. Alò, sa fè m vin pase vakans isi. Alò, m te ka al lòt kote. Bon, men ban m di w, kòm se yon bèl ti moun, èske w pa ta renmen envite m? Kòmsi m gen fanmi m ki lòt bò, cheri, manman m, papa m, tout moun sa lòt bò. M te ka al pase vakans Nouyòk, men m gen misye ki se bon zanmi m. Vin pase vakans lakay misye. Pi bon kòlèg mwen. Ya, e m santi m alèz tou, m wè zòn nan vrèman bèl. Men ban m di w, èske w pa ta santi w kòmsi m ka fè w vwayaje cheri? Wi. A ben cheri, ou wè de tout fason, ann fè yon fason men pou n ka kenbe kontak. Men kòman fè? Ou pa gen yon telefòn m ka met nimewo m jis pou n ka kenbe yon amitye? Wi. Ban m met nimewo m nan pou w cheri. Epi wè, ou konnen mwen, m se yon timoun de fanmi nan zòn nan. Depi yon moun ta mande w, ki ba ou ka di se mwen, paske ou konnen tout moun konnen m se yon sitwayen de respè. Kòmandan Cheney. Kòmandan Cheney. Avan sa, m panse n ap ka pale talè. A wi. Epi ok, dakò. Bòn jounen. Ok, dakò, pataje. Mwen sa m ta di la, men nan zòn sa la papa, wè depi w rive nan zòn sa la, lapè, ou te mèt de yon douzèn. M la pou ba ou. Yo, m pral di yo, bon, m pa bon, ou di kòmandan, kote w jwenn zam, kote w pral jwenn zam? Non monchè, bon ou konn tonton m nan polisye li ye menm. Ok, bon, ou konnen m alèz. Oh, monchè, men, m pral mete manch li an. Pral met prestans menm. Ebyen nou pral ale men, nou pa ka ret nan zòn nan menm. Ebyen n ale menm. Mwen pral fè la. Ou konnen. M pa gen anyen m ap fè, m ap pran ti van. An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi. Kote w pral la? E ou menm mwen te bezwen pou m te eksplike w yon bagay. M la wi, ou ka pale. Ou konnen mwen gen yon moun ki ap pale avè m. Li di m se polisye li ye, li sot Pòtoprens, li vin pase vakans isit. Ah, ok. An pasan tou, èske ou vrèman konnen l? Èske moun nan zòn nan li ye tou? M pa konn se moun nan zòn nan li ye, men m pa twò konèt li. Men sista, ou konnen, manman m pa la ankò, bagay sa a m pa ta swete l repete m ankò wi. Si manman a pa m tande bagay sa a, jan manman a papa m jalou pou ou, e m jalou pou ou. M te wè l a Black wi, konnen Black se yon bon moun li ye. Aprè sa li pwomèt mwen, li di konsa li ka fè m vwayaje. Ah, kòm se vwayaje sista, m ka dakò avè w, ebyen m konnen paran yo, yo te ka, si moun nan renmen w, nou te ka an kachèt, menm ke paran nou pa konnen, men ou konnen sa fè m di w sa, ou konnen nou gen lontan nou fin lekòl, bagay, nou pa ka al aprann, se sa fè m di w, si tankou ou jwenn yon moun, fò moun nan renmen w tou, e fò l gen mwayen, fò l ka ede nou. Kòm ou di l ap fè w vwayaje, enben, M pa konn, m ap eseye gade pou mwen. Li te di l ap vin kote m la pita. Ebyen, m ap fè w wè l. Ebyen, w ap fè m wè l. Lè l vini, m nan chanm nan, m pral fè yon ti repoze. Ebyen, dakò. Dakò. Ey, talè. Prepare yon chanm pou mwen paske m gen moun k ap vin kote m. Wi. Sa e dòmi nan kay li a ye la wi. Oh, ok, ok, nou rive la menm. Nou rive, kòmandan. Oh, ebyen ok, men bon, ok, men bon mwen di. Bon apèl, bon. Alo? Wi, bonswa. Wi, mwen anfòm, e ou menm? Ah, ou deyò a? Ou pa Black? Ebyen ou mèt antre. Ah, ok. Ok, m pral antre. Ok. Se sa tou, l ap antre. Yo! Men, l ap antre. Misye wè. A zam beton nan men. Non monchè, ou pa bezwen pè, pa gen moun la. Manman l pa la, papa l pa la, e travay l ap travay. Men se bon, konnen mwen m p ap rete, m gon bagay m pral jere. M ap kite w anndan pou kont avè l, mwen menm m ap tou lage pye. Ou di m mèt kale kò m. Ou mèt kale kò w monchè. Bon, ou deja konnen kòmandan ou ye. Kòmandan pa yon jwèt monchè. Fo kòmandan pou di. Ok, yon fo kòmandan. Ou fin pale. Yon fo kòmandan pa yon jwèt. Nale, nale, nale. Wi. Mwen, mwen te gentan pale avè l, mwen pa m pa ka rete. Ok, ok. Prekosyon, wi. Ok. Ya, ya. Chita, Wi. Non, mwen pa la. Ebyen, ann rantre nan chanm nan pou n te ka pale. Bon, ebyen ok, dakò, ebyen ann antre. Freo. Wi. Oh, sista. Anfòm? E nou t ap pale m nan? Wi. Ebyen, nou chita pou n pale. Wi, e jan tande la, sista t ap pale m de ou. Alò, non pa mwen se Jimmy. Mwen menm non pa m se Jimmy. Alò, m pa abite isit, mwen m se nèg Pòtoprens. E m sot nan zòn nan, mwen vini an vakans pou mwen vin pase ti vakans ak patnè misye lib la. Epi m rankontre pèsonaj vwazen an ki m vrèman apresye anpil. Bon, m gen anpil bagay pou m te di kote li. Bon, m vin lakay li, pèsonaj vwazen an lakay li la, li ap pale de yo. Ah, ok. Li te gentan pale m deja, li te gentan di m tout bagay yo. Bon, li te di konsa w ap rete lakay li pou fè vwayaj. Ok. Sa vle di pou m fè vwayaje? Wi, pou fè vwayaje. Men m ta renmen konnen nan ki peyi. Ebyen, m ta renmen konnen nan ki peyi men. Wi. Ebyen, nan peyi san chapo. God, why now?